Bonswa. Videyo sa m fè a, se reponn m pral reponn comments moun mete nan ba paj mwen an palan paske m di konsa ke m ta renmen al nan bal avan le 18 oktòb paske m pral fè yon operasyon, m ta renmen al nan bal avan ke m al nan operasyon an. Gon mesye ki voye yon comment ban mwen di m o wi, Queen Esther si w gen lajan depi w pare m pral avè w. Ban m ba w repons lan. Ban m di nou. Lè moun nan nan 17, 18 an nou di l o wi i twò jèn, i pa ka abiye yon jan, i pa ka al nan bal. Lè moun nan nan 40 an, bann enbesil, bann egare, bann pa konn anyen, enpe nan nou, nou di o wi l twò granmoun, li sipoze chita lakay li, li pa sipoze al nan fèt. Nou sitèlman ponkò devlope menm jan avèk lòt nasyon yo, nou toujou ap bay moun laj kilè pou yo fè tèl bagay, kilè pou yo pa fè tèl bagay. Si moun nan twò jèn pou l al nan bal, pou l al nan fèt, e men lè l gen laj la nou di l o wi, li twò granmoun pou l al nan bal la pou l abiye. Nou poko eklere e gen lè nou menm ayisyen, enpe nan nou nan ayisyen nou pap janm eklere, kè m fè m mal pou nou. Se sa sèlman m kapab di. Èske nou konprann? Ki laj yon moun sipoze genyen pou l sispann al nan bal? Bann enpe enbesil. Moun nan ka kapab gen 500 tan. Depi l ka kanpe, li ka abiye l danse sipoze ale pou l enjoy tèt nou. Bann egare! Se ayisyen sèlman m tande, oh ou twò granmoun pou w mete yon seri de rad, ou twò jèn pou w mete yon seri de rad. Kilè n ap eklere menm menm jan avèk lòt nasyon? Oh Bondye papa m. Lòt la di m si ke m gen lajan l ap mennen m. Men toutou cheri, gras a Dye Bondye fè m gras, m posede machin, M ka achte yon tikè m mennen m nan bal. Lè m ap fè blag avè nou, m di kiyès k ap mennen m nan sesi ke m. Ranse m ap ranse. Men, si m bezwen soti, valè nèg ki genyen ki pou mennen m soti. Nou, sa pase nou menm Ayisyen, kilè n ap eklere, kilè n ap sou moun? Nou pa sou moun menm, hein? On moun reponn kesyon an pou mwen. Ki laj pou w genyen pou w abiye on jan? Ki laj ou genyen pou w pa abiye on seri de jan? Paske Ayisyen an fè tout moun confuse. Ou twò jèn pou w abiye konsa pou w al nan bal. Ou twò granmoun pou w abiye konsa pou w al nan bal. Lè w ap gade lòt nasyon gen 100 tan l ap boogie down l ap enjoy tèt li. Kilè n ap konn moun? Kilè n ap sou moun? Kilè n ap eklere? Se pa nou tout non, paske mwen m eklere, m sou moun, m konn moun. E gon bann nou sou Facebook ki konn moun, ki eklere, ki sou moun. Men gen enpe nan nou, tonnè boule m. M pap di abitan, pase m son abitan, pase nou menm moun Pòtoprens nou toujou ap rele moun Pòdepè, moun Latòti abitan. Se pa sa m vle di. Kilè nou menm Ayisyen menm ap sou moun, enpe nan nou ap sou moun, menm jan lòt nasyon yo sou moun. Si m ay tape reponn tout repons sa yo, se poutèt sa m pa ta vin fè videyo sa. Nou kòmanse nève m. Kilè n ap eklere menm? Tonnè! Nou nève m, hein? Antoudèka. Si m bezwen al nan bal, m ap ranse avè nou. M abitye al nan bal, m gen nonm mwen ki pou mennen m nan bal. M ap ranse avè nou, m ap fè blag pou nou ri. Men si m te bezwen al nan bal, se kòmsi m pral di youn nan nou m pa menm konnen pou nou mennen m nan bal, pou nou mennen m nan yon plezi. Nou pa konn lè moun ap fè blag avè nou. Nou si, enpe nan nou sitèlman enbesil, lè moun ap bay blag avè nou, nou pa konprann se lè sa nou itilize opòtinite pou nou pale kaka. Kilè n ap eklere menm, kilè n ap sou moun enpe nan nou? Oh Bondye papa m. Ah, m pase sou nou. M prefere zanmi avèk lòt nasyon m ka bay blag. Paske enpe nan nou, nou sitèlman mare tèt nou mare. Se pa paske nou soti Latòti, nou soti Pòdepè, paske se sa nou di, moun Pòtoprens toujou ap di moun sa yo se moun mòn yo ye, e se pa vre. Ou ka sot Pòtoprens nou pli moun mòn ke mòn. Oh God, ah, poukisa m ap pèdi tan pale kaka la? Ah, babay.